Nan Women 8, vèsè 6, li di nou, et l'affection de la chair, c'est la mort. Ou moun k ap bay lachè valè, ou mouri. Ou moun k ap travay pou lachè sèlman, ou mouri. W ap viv nan mastibasyon, gade fim pòno tout tan, ou mouri, ou s on zonbi. Chita la chak tan, ale nan fèt, bwè kleren, ale nan fèt, bwè kleren, w ap fè tèt ou plezi. Ale Ayiti, bay manti, di s on moun ou pral wè, se biznis lan w pral fè mache, pandansetan s on lòt fanm ou gen Ayiti, kite madanm ou isit, al pran plezi w Ayiti. Ou mouri. Nan menm Women 8, vèsè 13, kisa l di w? Si vous vivez selon la chair, vous mourrez. Depi w ap viv selon lachè, ou mouri. Ou ta renmen malè rive moun tout tan, ou mouri. Al nan travay moun yo, vin lakay ou avèk bagay ki pa pou ou, ou mouri. Paske se tèt ou w ap fè plezi, se lachè w ap angrese, e pa vre? Ou mouri. Fè jalouzi, fè egoyis, wè lè moun gen yon bagay, ou wè l posede yon bagay, kòmsi se ou menm ki vle posede l, se ou menm ki pou ta genyen l. Ou mouri.